Bonswa, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Jounen jodi a, nou pote yon bon nouvèl pou ou. E jodi a, nou pral pale w de prezidan sa ki se Donald Trump. E nou konnen apa de tout semèn ki pase yo, misye fè yon atak jis pa gen moun ki te panse si misye t ap chape akòz de maladi sa k ap fè ravaj nan misye. Bon, jounen jodi a, nou konnen kisa ki reprezante, kisa Donald Trump, kisa tout moun konnen de Donald Trump. Se yon prezidan ki pa gen pitye, e pou kèlkeswa nasyon an, se yon prezidan jis ki fè pale anpil de li menm, e aparan de li te moute sou pouvwa. Ebyen, jounen jodi an, nou wè depi lotrejou, gon sèl bagay k ap pase, misye malad byen grav, yo transmèt li nan yon gran lopital. Jiska mentnan, misye poko fin bon, e jis y ap ba l swen. E aprè misye fin pran swen sa, m panse ke misye kapab repanti de tout bagay e li kapab kite tout mechanste yo. E misye se yon nèg nou konnen kisa ankò li reprezante nan mond lan. E n ap mande avèk tout moun jis pou nou toujou swete prezidan kouraj, pou nou swete l bòn sante, jis lè l sou de pye li, li menm la kanpe, l ap pale. E sa k fè nou di w prezidan sa a li menm se yon prezidan ki fè hit anpil nan mond lan. E depi lè misye monte sou pouvwa a, se pwoblèm, danje. E si se pa t gras ak prezidan Vladimir Putin, misye te diman fè mond lan, twazyèm gè mondyal la tounen ankò. Dakò? Ebyen, se sa k fè jounen jodi a nou vin pale w de misye, pandan ke misye sou kabann lopital, l ap soufri, epi jis misye poko ka pran swen toujou. N ap swete misye bon retablisman, epi pou misye li menm pou l kapab kanpe sou pye de pye li ankò, pou l kapab swete tout moun yo, pou l pa tounen nan sa li te ye ankò. E nou konnen lè men Bondye sou yon moun, nou wè kòman sa li vrèman pa dous. N ap swete Donald Trump bon kouraj. Si nou renmen plis videyo yo, abòne avèk mwen, pataje, like, epi m ap tounen lòt fwa ankò.